Konbyen lajan lajan sa ye la kounya a? Bon, plis pito ou konte l pito. Bon, ou wè nan kisa w mete m? Yon jèn gason ap vin lonje kòb ban m anndan kay la, ou konprann? Ap. Sisi, ça va? Oui, papa. Mais j'ai quelque chose à te dire. Donc vas-y, parle-moi. Qu'as-tu à me dire? C'est que m pèdi vijinite. Ou pèdi vijinite w? Kòman sa, Sisi? Tu plaisantes ou quoi? C'est sérieux, papa. Men Sisi, kote tèt ou te ye? Pou tout sa papa ak manman w ap fè pou ou nan kay isi, donk, ou arive al pèdi vijinite w? Kote tèt ou te ye menm? Bon, papa, se pandan tèt mwen te sou zòrye a. Eh! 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 Koupe m sa! Ki eksplikasyon detay w ap ban mwen la? Ou bezwen koupe ti kè mwen? An, Sisi, pou tout redi mwen menm avèk manman w ap redi la, donk se sa w renmen non? Pou w al pèdi vijinite w, w al fè yon ti gason pèdi w? Wi papa, ou mèt rilaks. Kòman pou m rilaks la? Wi papa, l ap okipe pitit la. Kisa! M ansent tou met sou li? E kisa ankò? Ou pran yon maladi seksyèlman transmisib pot nan kay la tou? Non papa, m tande yon moun nan pòt la, li te di l ap vin kote w, genlè se li menm. Ou tande yon moun nan. M pral gade papa. Oh mesye, pou tout efò m fè pou Sisi, pou jounen jodi a gade sa l remèt mwen. Li al fè yon ti gason pèdi l, epi li ansent met sou li. M poko kwè, m poko kwè. Bonswa. Bonswa jennonm, kiyès ou ye? Mwen konn se Wesley. Kisa k Wesley, yon mak machin? Mwen te kwè tout moun byen wi. E, kòman sa ti jennonm? Mwen m te pase. Se ti jennonm sa a ki anlve vijinite w jan w di a? Wi papa. Bon, m se yon Ayisyen kòm mwen menm kès mwen ye kòm. Ou se yon Ayisyen? M se yon Ayisyen, m se yon ti Ayisyen, m se yon ti atis. Sa k atis la? Ou pa janm tande pale de yon atis? M konnen, oh. E pa ti jennonm ou ap manke moun dega anndan vye bout kay la pandan l fin pran vijinite w la. Ou fin pran vijinite w, ou vin pran kay la tou? Bon, se pa dega m ap manke w. Kòm m te mande m kiyès mwen ye, ki kote m sòti, Jennonm, ki responsablite ou pran, ou genyen, ki fè w vini, ou pran vijinite vye pitit fi m nan? Bon, responsablite ke m genyen, ke nan fanmi m se sèl mwen menm. Manman m ak papa m genyen. Petèt se dènye a k genyen tou. Bon, sa ka rive, men se pa bon de di. W ap foure Bondye nan bagay vagabondaj ou a. Bon, de tout fason, m pa vin la pou m vin nan kont ansanm avè w. Ou pa ka vin nan kont avè m nan vye bout kay mwen. M jis vini pou m ka esplike w sitiyasyon ki gentan rive an. Donk, kòm se mwen menm sèlman manman m ak papa m genyen. M di w sa, gendwa e dènye l ap genyen tou. Bon, se pa Bondye ki di l. E yo di m ke a tout fwa m ka m jwenn yon fi ki ban m yon timoun, yo prè pou yo. Epa w gentan pran youn toujou? Epa w gentan pran youn toujou? Bon, kòm ti dam nan li menm li ansent, kòm m panse l poko al lopital, m jis pote yon ti kòb. Èske l poko al lopital? M jis pote yon ti kòb pou l ka al lopital. Ou pote yon ti kòb pou l ka al lopital? Konbyen lajan lajan sa ye la kounya a? Bon, plis pito ou konte l pito. Bon, ou wè nan kisa w mete m? Jèn gason ap vin lonje kòb ban m anndan kay la, ou konprann? Ap Ban m di w, sa e kòb lopital? Kòb lopital. E timoun, yo, e ti jèn gason w ye? Fòk ou veye ti bagay ou. Donk ou pa ka, e, kanpe jenòm! Bon poze. Kounya la, kòb sa w bay pou lopital la? E kòb pou timoun nan manje? Kòb. Oh! Ou oblije bay 2 kòb kounya, paske ou met 2 bouch sou kont mwen. Vrèman, m konn sa. Men fò m di w tou ke kòb sa m ba ou a se jis pou ti dam nan al lopital. Aprè, kesyon de manje l, se pa mwen k ap pou regle sa, se manman m ak papa m k ap fè l. Men li gen yon bagay ladan l tou. Si tout fwa li ansent vrèman, Ale, kòmanse vin chita pou mwen. M pa konprann sa k ap pase la. Chita. Pa desann non. Si toutfwa li ansent vrèman, si se yon tifi, manman m di l ap ba l yon makèt. Sèlman li pral bezwen moun pou mete vann pou li sèlman. Ok. Si te yon ti gason tou, y ap ba l 2 machin. Men si toutfwa l pa ansent tou, sa pa mwen menm paske se pa mwen menm k ap. Jennonm, ban m pale avè w. Ou pran pitit fi m nan, ou fè dènye sa l te sipoze fè a, pa vre? Gen machin, gen kay, pa vre? Men gason m, si l pa ansent, kontinye travay. Fò w travay gason m. Travay jiskaske l ansent, dakò? Paske m p ap pèdi kay la, m p ap pèdi 2 machin yo. Si se yon ti, bon, fè yon jan pou fè yon marasa. Men, si toutfwa li arive. Gason m, fè yon jan pou fè yon marasa. Ni fi, yon ti fi, yon ti gason. Anyen p ap pèdi.